Salut tout moun e byenveni a yon lòt videyo ki baze sou konesans pou Ayisyen. Jodi a nou pral pale de yon bagay ki rele pay to play politics. An kreyòl, yo rele l peye pou jwe politik. Nou pral wè kijan fanmi Hillary Clinton nan te fè Ayiti anpil ditò nan bagay sa a. Pa bliye si w se yon nouvo spektatè pou kapab abòne w paske gen anpil lòt videyo ki pral vini aprè. Lè nou pale de pay to play oswa peye pou jwe, se yon pwosesis lè w envesti oswa peye pou w kapab jwe politik san ke pèp la pa te vote w. Akoz de pwosesis sa ki koz Ayiti sibi yon gwo ditò sou lamen de fanmi Hillary Clinton apre tranbleman de tè ki te pase a 12 janvye 2010 la, kote fanmi Hillary Clinton nan te ranmase 10 bilyon, 10 billion, sa vle di an anglè yo di billion, de dola pou kapab rekouvri e rekonstwi Ayiti, e tout kòb sa a te disparèt. An nou gade kijan sa te ye. Bill Clinton avèk Hillary te mete yon bagay sou pye ki rele Haiti Recovery Commission, ki vle di an fransè Komisyon Enterimè pou la Rekonstriksyon Dayiti. Sa vle di se yon komisyon yo te mete ki te tanporè, men òganizasyon yo kreye a pote non Hillary Rodham Clinton ki se HRC. Nan moman 12 janvye 2010 la, Hillary Clinton se te sekretè deta Ozetazini e Bill Clinton li menm li te yon anvwaye espesyal dè Nasyonzini pou Ayiti. An nou klasifye Hillary Clinton avèk Bill Clinton kòm fanmi Clinton. Sa vle di fanmi Clinton yo kounye a yo mete tèt yo kòm figi pou Ayiti. Yo ouvri kanpay pou moun kapab bay charite, an anglè yo rele sa donation, pou kapab ede Ayiti akoz de tranbleman de tè ki te pase a, pou yo kapab rekouvri e repare Ayiti. Anpil moun te kòmanse ap bay lajan pou ede Ayiti. Fanmi Clinton yo kòmanse ap pale byen avèk piblik la, esplike yo kòman yo santi yo sansib pou zile Ayiti a e kòman yo kapab ede Ayiti. Prezidan Preval li menm, li pa konnen nan ki pyèj li te pran avèk moun sa yo. Nan 8 mas 2010, Bill Clinton mete anpil presyon sou Preval pou li kapab fòse Ayiti deklare eta emèjennsi. Sa vle di depi yon peyi deklare emèjennsi, sa pral vin fè moun rich yo pou yo kapab charite e dirije Ayiti, men se pa gwoup IHRC a. Tout lajan k ap antre pou Ayiti a, se nan men fanmi Clinton nan yo pral pase avan, apre pou desizyon kapab fèt pou Ayiti. Nan menm mwa a, Hillary Clinton ale nan eta Montreal pou kapab ramase plis lajan sou non Ayiti, e Bill Clinton li menm li te ale yon kote ki rele Davos pou l te kapab ranmase lajan nan men rich yo sou non Ayiti. Apre yon mwa ankò, Bill Clinton ap eseye pouse menm pwojè a sou Sena ayisyen yo, ke yo di an fransè coup d'état d'urgence. Sena yo te vote non pou pwojè a nan 8 avril, men prezidan René Préval ensiste pou yo te kapab fè yon lòt vòt ankò sou dosye a. E nan lòt vòt sa ki te gen pou te fèt 13 avril la, nan 25 senatè te genyen 10 ki te rete lakay yo pou yo te kapab evite yon bagay ki rele kowòm. Lè yo pale de kowòm, sa vle di yon minimòm de sena ki dwe la pou vòt kapab fèt. Nan vòt la, genyen 2 ki pa t vote, yonn te vote non, epi 13 te vote wi. E nan 13 yo, Preval se te yonn nan yo. 3 mwa aprè tranbleman de tè a, pati IHRC a, ki se pati Hillary Clinton nan, vin entwodui sou pati politik Ayiti a. Sa vle di, kounye a la, fanmi Clinton nan ap dirije Ayiti avèk pati politik Preval la, ki vin rele Pay to Play. Sa vle di, peye pou kapab jwe politik san ke pèp la pa te vote w. IHRC a te genyen 2 pati ladan, yon pati etranje avèk yon pati nasyonal. Pati etranje a dirije pa fanmi Clinton nan e pati nasyonal la ki te dirije pa Ayisyen yo. Nan pati etranje a te genyen 14 seksyon ki t ap bay charite pou Ayiti. Lis sa yo se te Etazini, Inyon Ewop, Frans, Kanada, Brezil, Venezyela, Bank Devlòpman Entè-Ameriken, ONU, World Bank, Òganizasyon Eta Ameriken, caricom, lòt charite prive, nou menm dyaspora yo, avèk NGO yo. Chak charite sa yo te angaje plis ke 100 milyon dola ameriken sou plis de 2 zan, oswa pou yo padone dèt Ayiti te genyen an ki te 200 milyon dola ameriken. Pati IHRC a ki te plis pòv la se te pati ayisyen an ki te genyen 7 manm. Moun sa yo se te Jean Max Bellerive ki te premye minis Ayiti, René Préval, yon moun nan chak chanm pou prezante senatè a, pati jidisyè a, seksyon biznis avèk inyon. E pwoblèm ki te genyen, chak manm ayisyen dwe apwouve pa pati etranje yo. Lajan ap antre e se fanmi Clinton k ap dirije tout bagay. Pandan peyi yo ap bay anpil lajan pou rekonstwi Ayiti, IHRC a li menm se lè sa l ap vin plis opak e awogan. Tout minis ayisyen yo avèk ofisye yo ke pèp la te vote yo, IHIAC bloke yo tout, spesyalman lè genyen miten oswa randevou, paske Clinton avèk Bellerive pa te mete yo nan lis pou yo kapab la. Sou 2 zan, pati IHIAC a te ranmase yon estime de 5,3 bilyon de dola ameriken e 9,9 bilyon de dola sou 3 zan, san ke yo pa rekonstwi anyen ann Ayiti. Nan jiyè 2011, minis Ayiti a ki reprezante travay piblik, transpòtasyon avèk kominikasyon apwouve 3,2 bilyon dola sou pwojè IHIAC a, malgre sa, sèlman 84 milyon de dola, 2,6 pousan travay ki te fèt. Pati IHIAC a prèske pa t menm fin fè tout 18 mwa kontra yo te genyen avèk Ayiti a, men apre sa, pati politik ayisyen an te tèmine manda a e yo pa te renouvle l. Nan 10 avril 2014, de avoka ayisyen, Newton Louis Saint-Just avèk André Michel, ranpli yon aksyon legal kont Bill Clinton ann Ayiti nan 13 oktòb 2014. Tribinal la mande pou Bill Clinton kapab bay kijan kòb la te pase. Olye Clinton soumèt a sa tribinal la mande a, Clinton mande iminite paske se li menm ki te anvwaye espesyal dè Nasyonzini pou Ayiti. Lè yon moun genyen iminite, sa vle di pa egzanp si ou se yon prezidan, moun pa ka ranpli legal aksyon kontre ou paske ou genyen yon bagay ki rele iminite. Dapre nou menm, èske sa dwe kanpe la oswa èske Ayiti dwe kontinye eseye chache jwenn kòb sa a? Mèsi tout moun ki te gade videyo sa a. Pa bliye abòne sou chèn sa a paske plis videyo pral vini aprè. Si w te renmen l, ban nou yon jèm e mwen espere ou la ankò sou yon lòt videyo ki pral vini pi devan.